Nòmalman, yon peni sanble avèk sa. Wi, jodi a nou pral pale de ògàn jenital gason yo. Wi, Cecilia. Pran plim ou, pran kaye w, pase chita nan ban devan cheri. Vin pran nòt. Yo pale de peni, nou gen yon sèl vizyon nan tèt nou, modèl sa. Men kite m di w, modèl sa yo egziste tou. E Jean Robert, aparèy jenital ou fèt pou de misyon. Wi, de grenn misyon. Premye a ki se repwodiksyon e dezyèm nan ki se fason pou pipi. Cecilia, menm jan avèk ògàn jenital fanm, pa mesye yo tou gen de pati ladan l. Li gen yon pati ki ekstèn e li gen yon pati ki entèn. Tout sa yo nou pral pale l nan videyo a. Men, si w poko abòne, sonje fè sa e pataje videyo a paske bi videyo m lan se fè jèn yo konprann e konnen kò yo pi byen. Sitou, gen anpil nan mesye yo ki fèt avèk de malfòmasyon ke yo pa oze pale avèk yon lòt moun e ke malerezman tou paran yo pa t pran libète pale de sa avèk yo pou yo eksplike yo kijan, poukisa ki fè peni pa yo oubyen vajen pa yo gen yon ti diferans ant pa yo ak pa zanmi yo a. Sitou antre ti gason, youn konn ap moutre lòt e menm fè konkou sa ki pi gwo, sa ki pi piti. Sa vin koz gen yon mank denfòmasyon ki vin genyen nan kominote nou an sou sa ki gen pou wè avèk kò nou, a pati entim nou. Donk jodi a se tout mistè sa yo m ap eseye kraze. Si w konnen yon jèn ti gason ki nan laj pibète l, voye videyo a pou li, pou l aprann konnen pi byen de kò l. E ou menm tou Cecilia, m konnen videyo a ap enterese w. Pa bliye pataje l, abòne e like videyo a. Si tout fwa ou pa wè m ankò, konnen se paske w te bliye abòne. Jan m sot di talè a, ògàn jenital mesye yo posede de pati tou. Yon pati ki ekstèn e yon pati ki entèn. E pati ki entèn nan, se sa ki pèmèt li pwodui, transpòte e stoke spèmatozoyid. Cecilia, sa vle di w pa konn kisa ki yon spèmatozoyid? De tout fason, m ap fè yon videyo apa pou m eksplike nou de spèmatozoyid la. Di m nan kòmantè a si w ta renmen m fè yon videyo pou m eksplike w kisa ki yon spèmatozoyid. Menm jan m te fè pou medam yo, m ap kòmanse pa ògàn ekstèn yo. Sa vle di sa deyò yo, sa ki sou deyò nou ka wè yo. Premye bagay, an gwo, peni an. Peni an se sa nou rele an kreyòl ya. An gwo, peni an se yon konpilasyon de manb ke pi devan m pral eksplike nou pi klè. Genyen tou yon pati nan peni an ki rele corps caverneux. Se li menm n ap gade sou ekran an la. Li yon ti jan esponjye, jan nou ka wè l sou ekran an. Se pati sa ki ranpli avèk san ki pèmèt ou ka genyen yon ereksyon, ki pèmèt ou ka bande jan nou konn di nan kreyòl la. Peni an genyen pati sa ladan l ki yon ti jan woz ki rele gland. Se yon pati nan peni an ki vrèman trè trè sansib kay mesye yo e li kouvri gras a prepis la. Pou Cecilia ansanm avèk Ti Joe yo ki poko konnen kisa ki yon prepis, se ti eksedan po ki rete lè e gason an, èske m ka di sikonsi? Paske yo di sikonsi se lè w retire po a nèt. Men se te yon ti eksedan po ki rete ki konn pèmèt yo kouvri gland lan. An gwo, se sa ki prepis la, pou l ka pwoteje l, pou evite gland lan fennen. Pou fini, genyen sa ki rele scrotum nan. Bon, m pa konn si m byen pwononse l, men m panse se sa. Se sa ki kenbe testikil yo. An jeneral, pati peni gason ki ekstèn yo, se sa. Pa gen twò gwo travay, pa gen twò gwo bagay. Wè bèl bagay m ap moutre w? Pa bliye abòne. Kounye a Cecilia, nou pral pale de ògàn entèn yo. Wi, sa ki anndan yo. M swete nou toujou prete m atansyon nou, nou toujou fikse sou mwen pou nou ka konprann trè byen kisa m ap di a Jean Robert. Menm jan pou ògàn ekstèn yo, ògàn entèn yo pa tèlman konplike. Men yo youn osi enpòtan ke lòt. Donk, rete swiv mwen byen. An premye pozisyon, nou gen testikil yo. Ya, yo menm Janwobè. Pase men w pou w ka wè si yo la. Se testikil la ki fè spèmatozoyid la ansanm avèk sa yo rele testostewòn nan. Epi an dezyèm pozisyon, genyen sa ki rele epididim. M konnen e chinwa m ap pale. Men m pral esplike w kisa l ye, Janwobè, w pa bezwen bay tèt ou pwoblèm. Ale wè kote w chita w ap di, kote fi sa jwenn non bagay sa yo l ap site a? Mwen m pa janm tande yo. Sèl mwen bagay la nan kò m, m pa konn sa l ye. Ebyen se ak sa m vle fini an. M vle nou konnen kò nou trè byen. Epididim nan se pati sa n ap gade la, se yon kanal ki sou testikil la, jan nou ka wè la, e se la spèm yo fin grandi, se la yo fin miri anvan menm yo evakye. Kounye a la, m moutre w kote spèm yo fin granmoun nan, men gen yon kote ki rele kano deferan. Se la spèm nan pase pou li ale nan lirèt la. Èske m te eksplike nou kisa ki yon lirèt deja? De imaj sa yo n ap gade la, se lirèt la pa deyò e kanal kote pipi a pase a pa anndan. An gwo, se sa. Genyen tou sa ki rele gland anekse yo. Se pati nan kò w ki osi enpòtan youn ke lòt. Jezila ki nan bò dèyè a k ap plede pale a ki poko menm abòne a, pataje videyo a, abòne, gade koze Jezi. Men moun yo pa abòne, yo pa pataje videyo a non Letènèl. Hee, ou mechan, ou mechan. Gland anekse yo pou nou ka konprann, yo divize an 3 pati. M pral eksplike nou la touswit, nou p ap pèdi tan. Premye bagay se vesikil seminal la. Nou tande? Seminal. Se li menm ki pwodui 60 pousan likid ki genyen nan spèmatozoyid la. E yo di tou likid sa a li rich an friktoz, sikre. Cecilia, ou tande m ap pale de sikre. Piga w al fè yo ba w goute non. M konnen se timoun defo w ye. Fè respè w Jezila. Dezyèm bagay se pwostat la. Nou pa konn tande Jan Wobè yo ap di, pwostat mwen ap fè m mal. O, Jezila, w ap kraze pwostat mwen. M kwè nou konn tande sa. Pwostat la sekrete yon likid ki glise e ki yon ti jan alkalen, se tankou yon anti-asid ki la pou pwoteje spèm nan kont asid natirèl vajen an. Jiske la n ap swiv mwen wi. E pou fini, sou sa ki gen pou wè avèk gland anekse yo, genyen sa ki rele gland Cowper. Li menm li sekrete yon likid ki genyen kòm misyon netwaye lirèt la e pou retire rès pipi avan menm spèm nan pase. Ah! Kèt mesye! Nou wè jan Bondye fè nou byen? Eh! Bondye renmen nou vre. Li pran pasyans pou l fè nou wi. Tout bagay li fè nan kò nou itil on lòt ògàn, li ede on lòt ògàn. Eh! Mwen swete videyo a te aprann ou yon nouvo bagay e n ap kontinye ansanm avèk seri a. Pa bliye Cecilia, nou pale jodi a de ògàn ekstèn ak ògàn entèn pati jenital gason. Men, trè pwochènman, nou genyen pou n pote plis videyo pou ou toujou ki ap pale plis sou kò nou pou nou aprann konn kò nou. Pataje videyo a ba yon zanmi. Abòne a chanèl la si w poko fè sa e pa bliye sitou aktive klòch notifikasyon. Vwala, babay a la pwochèn.